Oh, sa k pase w kè w kontan konsa? Ah, kè m kontan pou jis kounye a ri a ret nan mwen menm toujou. Ou wè jan w wè m ye la? Se sou Facebook m sot la. Pandan m ap pase, m ap pase, m ap pase paj, konsa m al tonbe sou yon twoup ki rele Twa Tripè. Ti mesye sa yo tèlman fè m ri, m pise sou mwen wi. Ban m paj la non, papa. Oh, oh. Paj la pa nan men m pou m ba ou l. Se sou Kreyòl Magazine pou w moute sou Facebook wi. Pou w al like paj la. Nonplis tou, j'aime li tou wi. Pa bliye abòne nou tou sou YouTube. Ban m sit la. Oh, oh, kot sit la ou pa ka konnen? Sit la se www.creolemagazine.com wi ti gason. Oh, oh, bon, m prale. Ah, kote monchè, mennen nou al gade l, papa. Nou pral gade l. Zanmi ho, ti jaden kann mwen yo kòmanse ap fleri la. E pa bagay prèl non. Lòt jou m vann patnè a 2 bya kann. Misye tèlman vin la l felisite m. Li di kann mwen yo tèlman dous. Wè jan m di w lan? E m di misye konsa se ak 4 mamit sik, 5 mamit sik m plante kann mwen yo. Lòt jou la m pran yon bout nan kann nan, kann nan tèlman dous, se nan gode dlo m mete l wi pou m fè dlo sikre avè l. Ala koze mesye o! E pa ti kann non m gen la. Ooh! Kann sa yo se siwo, siwo laja, siwo kann, siwo myèl. Ay bon bagay li ye, bon kann! Kamyonèt cheri, mennen m ale, mennen m ale dous. Oh! Zanmi m! Abit monchè, m pa renmen lè w ap fè m bagay, w ap fè kè m pantan monchè. Ah, m toujou dous sa frè m, kot sa w pa konprann nan? M te ka koupe tèt ou la wi menn. Ah monchè, e sa fè m toujou di w ni lè m pral lakay ou ni lè m ap vin nan jaden. M di w fè yon bri pou w ka wè m. Kòman w ye la menm gason mwen? Sa gen menm? Sa fè lontan m pa wè w wi. Ah monchè, ou konnen nou la. Sa k voye w la menm? Ah monchè oh, pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ah monchè, bon, ou konnen, lekòl la k ap ban m pwoblèm. Oh, e pa sèl ou non, se tout moun wi, pwoblèm tout kote, toupatou jwenn pwoblèm wi. Ah monchè, bon, ou gen kann, ou gen bannann, m pa gen anyen menm non mwen menm. Ah, bon, ou konnen m gen kann, m gen bannann, men e pa sa k fin solisyon an nèt non. Ah. Pa jan m di w lan. Monchè, ann pale serye menn. Ok. On bagay m bezwen nan men w la. Sa l ye la menm? Monchè, pa di m tripotay non, yo di m ou te vann on de bya kann. Alò, m konnen jan bagay yo ye a, m te pase kote w, m vin dèyè on ti monnen. Bon Big, pa di m landjèz tou non. M poko gen kòb la non. Ah monchè. Si m te gen kòb, m te ka byen prete w li, bon m pa gen kòb. Bon pwoblèm nan e toupatou li ye. Wè jan m di w lan, m vann jenòm nan bya kann nan vre, bon, men li poko pot kòb la ban mwen. Si l te pote l ban mwen, m t ap ba ou l wi. Ou konnen mwen menm avè w nou pa ka gen pwoblèm kann. Nou pa ka gen pwoblèm ni kann ni kòb. M konn sa, men ban m eksplike w. Ou konnen menn, m gen Chantal, y ap ban m pwoblèm pou li. Adriyèn, y ap ban m pwoblèm pou li. Ok, ok, ok. Jakòb a Simon ankò, y ap ban m pwoblèm. Ok. Ou konnen e sèt timoun nou genyen. Bon, ou konnen bagay yo difisil. Nan peyi di sa w al pleple tout timoun sa menm. Ou konnen m gen yo a plizyè manman. Manman! Bon, nan peyi gagòt sa, omwen pou ta fè de timoun ou menm w al fè gwo sis. Anben, se klèb w ap fè oubyen se eleksyon w ap fè, Big? Enben, fi yo gon pwoblèm. Yo pa renmen met prezèvatif. Ah, ou konnen se nèg mwen ou ye, si m te gen kòb la, m pa ta ka sere l pou ou. M t ap ba ou l. Sa ban mwen m ap pran. Si m pa gen. Papa, papa! Oh, oh. Sa gen la? Papa, chante, chante. Lajan, lajan, fè tout se. Mezanmi, kou je nou bout. Pitit mwen, kou je nou bout. Lajan, lajan, fè tout se. Nou sove wi. Jan bagay yo te ye pou nou la. Wi. Ou sove. Wi, nou sove. Non monchè, mwen menm ak ti gason m nan sove, ou sove. Bon e nou twa k la. Non monchè, bagay yo pa fèt konsa. N ap separe bous la monchè. N ap separe bous la. Sa w ban mwen m ap pran. M pa gen gwo je. Jan m te gen pwoblèm. Separe menm. Dye mwen lese lese nwèl. Dyele pè dyele fi dye ki fè pèt sou ke dlawouze. Ou konn pwoblèm malere. Men kòm ou jwenn nan bous la. Ah papa ki bagay kòb sa papa. Ey bous detid wi m jwenn nan papa. Oh kisa? Yon bous detid. Oh oh sa di la.